evanjelik. Ou gade wè, pastè ap pran, li di w, byenneme, kote m ye la, m santi m gen benediksyon pou ou. Gade figi w, ou pral beni. Gade jan ou pral gon machin non. Gade jan ou pral gon kay non. Gade jan, epi ou menm menm ki te bezwen yon machin. Yee! Letènèl! Gade, nou gen 40 jou la, 40 jou a, chak moun gen lo benediksyon, ou mèt vin pran. Tandis ke pòs ou l bezwen kase. E nan 40 jou a, si nèg la fè 40 jou, li fè 40 jou a, l ap ranmase panye lajan. Lè w gade aprè 40 jou a, ou vin pi pòv. Ou vin pi pòv espirityèlman. Paske se yon mank dega. Li pa ta sipoze fè 40 jou pou ap ranmase lajan. Ou bezwen lajan pou yo ba w lajan. E visye w ye. Nan gen yon pakèt egare nan Dèlma ki di pastè Amel ap joure pastè. E pou pastè yo ranje kò yo, si nou vòlè pou m di nou vòlò. Mande, mande èske m konn, èske nou konn wè m nan bwat, nan bwat m ap diskite vòlò pou lajan? Nan men nou konprann. Mwen m son levanjil Jezi banm m preche, lèm rive m mouri touye m depi le syèl bon pase epi m al lakay mwen. M pa gen anyen map defann. E mesye nou antrave paske m poko ap mouri. Map ban nou levanjil la, map ban nou l, m pa konn si se 10 ans m rete, si se 5 ans, men mesye nan 5 ans m rete a, monchè map ponpe nou mesaj. Konvèti pou n konvèti. E kòm m te di w yè swa, pou yon nonm touye m, fò w pase wo wi. Fò pou touye m nan, fò w pase wo wi. Non, nou chita, nou chita pou presyon pèp. Yo pa vle pèp la gen konesans de la pawòl. Poutèt kisa? De manyè ke pou, paske Bondye a, lè w chèche l pèsonèlman, li revele w. Anben, Bondye a montre w ki Bondye li ye. Paske nan Bondye pa gen moun pa. Se moun ki parèt devan l pi byen an. Alelouya! Alelouya! Èske legliz la la avèk mwen? Moun ki jwenn pi byen an. Li pa konn afè non. Ou sa m renmen nan Bondye sa, li pa konn afè apot, li pa konn afè bishop, li pa konn afè achevèk, li pa konn afè reveran, sesi sela, gwo kòl, gwo kostim. E pa sa ki enterese Bondye a. Kòman w prezante devan l, kòman kè w ye, kòman pratik ou ye. Amèn, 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 legliz la. Opresè. Sa di ke men pòs se imèn nan se moun. Sa di ke lè w nèg la di w, e m ap repete ankò mesye tande byen. E la nèg kraponnen m. Lè w nèg ou di w al nan tewoloji Bondye voye w. Bondye pa konn voye moun al nan tewoloji pou al vòlò. Bondye voye w pou al nan tewoloji, premyèman pou konn kòman pou sèvi Bondye. Sèvi kòman pou respekte Bondye nan vi w, nan konpòteman lakay ou. Dezyèmman, kòman pou soufri pou le pèp de Dye. Lè w se yon bon tewolojyen e soufri, se Bondye w glorifye nan vi w. Epi Bondye, epi pèp w ap sèvi a, pèp w ap sèvi a benefisye. Ou menm si gen chans w a jwi yon ti bagay. Men tewolojyen pa jwi dabò. Epi nèg la parèt li di w ke depi l parèt li di w tout ladim se pou li. Yo oprese lespri moun yo. Yo konprese l. Yo pa bay moun yo libète pou konnen Bondye. Yo pa anseye yo kòman pou dekouvri w, dekouvri yon relasyon pèsonèl avèk Dye. Gen legliz ou di alelouya, pastè a di w non pa gen sa bò isi a. Li pa montre w alelouya, kòman w fè ap di alelouya? Ou pa gen dwa ta santi prezans Bondye, ou pou di Jezi se nan prezans ou nanm mwen pran plezi. Ou pa gen dwa al di pastè a, pou ta di pastè m pa santi sèvis sa beni, m gen plizyè jou m ap mache la a, m pa santi m beni. Pastè a di sa m fè pou ou, kantik chante. Tandis ke m ap di w yon bagay, Bondye konnen direktè travay ou a, Bondye konnen bòs travay la pa ka beni nanm ou, paske se la panse, konprann, se la panse imèn, konprann, li konnen l pa ka beni nanm ou. Bondye konnen gen de paran ou genyen, se detwi l ap detwi w. Bondye konnen gen de zanmi ou genyen, se kraze l ap kraze yo. Bondye konnen gen de bòs ou genyen, se manje l ap manje yo. Men Bondye konnen yon sèl kote pou jwenn yon pawòl, pou jwenn yon kantik, pou jwenn yon revelasyon, pou jwenn yon alelouya, pou jwenn yon pwisans. Se nan prezans. Amen. Kounye a, lè w parèt anndan yon legliz kounye a la, nèg yo tèlman sou afè kòb yo pa konn afè nanm, yo prèt pou pran w nan kou. Ba di nou, gon pastè, youn nan Philadelphia, yon nouvo konvèti, apèn konvèti. Li konvèti epi l al twouve l anndan yon legliz, anndan yon bwat. Epi se te epòk income tax. Pastè a konnen gen income tax. Nan maten, nan maten l fè sèvis, tout moun pran anvlòp, epi l di, anvlòp sa yo, chak moun dwe mete 1000 dola ladan l. Li konnen, li konnen se dat rekòt. Epi tout moun pran, tout moun pran, income tax, tout moun pran, y ap pran, epi moun ap ranmase, moun ap pran anvlòp, epi y ap mete 1000 dola, 1000 dola, 1000 dola. Nouvo konvèti a ki te la, l oblije pran tou. Pou l mete 1000 dola. Ok? Pli ta, pastè a anonse lòt sèvis ankò. Pli ta, l anonse lòt sèvis li. Nan sèvis la vin pli ta, pastè a di sèvis maten an te li gen benediksyon pa l. Sèvis aprèmidi a gen benediksyon, se yon lòt bagay ke l ye. Sela vle di ke ou menm ki te la nan maten, Ou te la nan maten, w ap pran, ou te gen anvlòp de benediksyon an pou maten an. Menm lè w vin aprèmidi, fòk gen yon lòt anvlòp 1000 dola de benediksyon. Lè w rive sou nouvo konvèti a, nouvo konvèti a di pastè, maten an m te pran anvlòp ou. Pastè a di sa w ap di a m pa konnen l paske sa se yon lòt bagay. Pastè di sa se aprèmidi nou ye. Oh! Nouvo konvèti a pran anvlòp la epi l tou kite legliz la tou. Li kite sa. Se pa sa l t ap chèche. E sa yo rele opresè a. Gon pil nèg k ap fè 40 jou, 50 jou. Lè w konnen bagay Bondye ap defann, e pa vre non. Se yon kalkil ki fèt. Ah, nou genlè pa dakò. Se yon kalkil ki fèt. Nan afè 40 jou a, l konnen, nan 40 jou a, l fè yon kalkil, si l ranmase tan, miltipliye pa 40. Lè al lekòl, monchè, l fè yon kalkil. Kalkil ke m konn fè yo tou, wi. M pa pratike l. M pa rive ladan l. M pa bezwen l. Paske m wè se yon kalkil opresè l ye. E lè w tande sa, kalkil sa, li vin fè l la. Ou mal chen, ou byenveni. Ou manman bourik, ou byenveni. Ou vòlè, ou byenveni. Ou zenglendo, ou byenveni. Kenenpòt jan w ye a, ou byenveni, il suffit que kòb la tonbe. Opresè sa yo pa ba w tan pou konnen Bondye. Des oppresseurs évangéliques. Donk, vwa irejenere a, li gen opresè ladan l. Sa di ke depi pastè a pa konvèti, li pa gen lòt objektif ke ranmase lajan. Avè nou m ap pale legliz.